Hello hello zanmim yo gras Bondye kouvri nou Bondye beni nou mwen salye nou nan non Jezi gen tout pouvwa mwen konnen avèk pouvwa Kris lan tout bagay anfòm pou nou mwen di Bondye mèsi pou sa e map pwofite okazyon poum di ou mèsi ki toujou ap swiv nou sou YouTube Facebook ki kite yon kòmantè pou nou, ki pataje videyo nou, ki kite yon like pou ankouraje nou avèk travay la, nou di ou mèsi. E ou menm ki poko fè sa, nou pwofite di ou ke ou kapab fè sa pou nou, Bondye pap manke beni ou. Ou konnen depi se nou menm ki antre lakay ou, kisa ou dwe gen nan men ou? Ou dwe gen yon bib kenbe nan men ou, kote nou pral envite ou, ou pral li ansanm avèk nou, se nan Women 12, vèsè 9 rive nan vèsè 10 lan. N ap kite w a de grenn vèsè sèlman, nou p ap founi tèt ou anpil pou w kapab konprann de grenn vèsè sa yo. Ann ale ansanm. Se pou nou yonn renmen lòt ak tout kè nou. Rayi sa ki mal, men kenbe fèm nan fè sa ki byen. Se pou nou yonn renmen lòt tankou frè ak frè k ap viv ansanm ak Kris la. Nan tout sa n ap fè, se pou nou yonn gen respè yonn pou lòt. Pa konsidere tèt nou avan. Se pou Bondye ki anwo nan syèl la beni grenn vèsè sa yo. E ou menm ki pral tande grenn vèsè sa yo, se pou grenn vèsè sa yo fè efè nan lavi ou o non de Jezi. Nan vèsè 9 la li di konsa, se pou nou yonn renmen lòt ak tout kè nou. Mwen dwe gen renmen pou frè m nan, pou sè m nan ak tout kè mwen. Si m renmen frè m nan ak tout kè mwen, lè l fè m yon bagay, mwen pa pral gade pou m jete frè m nan, men m ap rejwenn li pou m kapab aranje sa ansanm avèk li pou nou kapab kontinye viv. Men si m pa gen yon renmen nan kè m pou frè m nan, imedyatman li fè m yon bagay, ebyen, mwen p ap ka wè l devan je m ankò, m ap mande mal pou li. E li di m, rayi sa ki mal. Li di m m pa dwe fè sa ki mal. Men lejou frè m nan fè m yon bagay, mwen te gentan wè tout sa ki mal yo pou li. Èske m te renmen l ak tout kè m vre? Non, m pa t renmen l ak tout kè m vre, paske si m te renmen l ak tout kè m, lejou l fè m yon bagay ki mal, mwen t ap rele li pou m te di l sa, pou nou te kapab kontinye viv ansanm. Se sa grenn vèsè 9 la mande pou m fè. Mwen pa dwe wè tèt mwen avan, men mwen dwe wè frè m ak sè m nan. An nou pran yon egzanp, dan ak lang, moun sa yo pa janm pa pri nan kont, men lè yo pri nan kont, yo aranje yo pou yo viv ansanm paske yo konnen yo pa ka divize. Ebyen se tankou nou menm ki se frè ak sè, lè frè w la fè w yon bagay, lè sè w la fè w yon bagay, se pa kouri pou kouri kite l, se pa do pou vire ba li, men pito w ta rejwenn li pou nou aranje sa, pou nou kapab viv ansanm avèk Kris lan, paske se sa wi, Jezi Kris ap tann nan men nou, nou menm ki se kretyen k ap tann retou Jezi Kris, se sa l ap tann nan men nou. An nou fè sa zanmi m yo, an nou pa gade de sa frè nou an fè nou an, men an nou gade de sa Bib la di nou an, an nou gade de sa grenn vèsè 9 la di m nan, li di m dwe renmen l ak tout kè m. Ebyen si m renmen l ak tout kè m, yon ti bagay li fè m pa ka fè m kouri do ba li, gras Bondye kouvri nou.